M se moun sa ki fè anpil bagay ki pa ok nan lavi m. M pap kite w al aprann anyen nan bouch moun. Ok. Men fò w konn kiyès ke mwen ye. Ok. M vle transparan. Mwen se nèg sa ki te plen fi, ki toujou ap pale ansanm avè yo. M toujou ap konekte ansanm avè yo. Paske m te gen yon vi ki lejèman dezòd, tu vois. Ok. Men m te toujou di pa gen okenn gason ki sendenden vrèman. Se paske mèt bo a poko nan bo a. Yo poko klwazone m, yo poko barikade m, ki fè m ap pivote konsa. Imedyatman mwen nan espas ki konvenab a mwen menm nan, m ap chita drèt. E m p ap fè yon pa. Donk jodi a m ap di w ke mwen depoze lèzam. Mèsi paske ou chanje trajektwa lavi m. Ou se yon salvatris, tu vois. Ou vini pami pechè yo, pami grenn sal yo, m ap di l. Ou vini ou pran m, ou konn pou ki rezon? Paske m priye anpil. Se serye. M pa wè yon lòt fanm ki t ap gen kapasite pou l fè Stanley depoze zam yo ke ou menm. E m deside rebouse chemen pou yon grenn moun, pou ou menm. Connais-tu la raison? Paske ou se vèsyon m. Konpatibilite an m wè l nan mwens ke 2 zè de tan. Twòp bon bagay ap veyikile la nan mitan nou pou m ta fè tèt rèd. Sa rive deja gen fi ki met ajenou k lonje bag ban mwen, gen moun ki di m Stanley you know what m anvi vin wè w, Stanley mwen bezwen w, gen moun ki ofri m nenpòt bagay. M te toujou ap fè tèt rèd. Jodi a m konn pou ki rezon. Se sa fè lè m ap priye m toujou di Bondye ede m konprann le comment et le pourquoi des choses. Jodi a ou se amèn nan priyè a. Padon cheri, ou se amèn nan priyè a. M di w mèsi. Merci de tout cœur. E yon moun ou pa renmen priye a fèk gade w. M priye m chante. Paske chante se priye de fwa. E aswè a m jwenn benediksyon an. M pa konnen kòman m te ka di moun sa yo mèsi. Ki t ap di konekte a entèl, konekte a entèl, konekte a entèl. Men gon bagay yo rele antwopomòfi. Dèfwa divinite an, li konn pran yon lòt fòm pou l kominike ansanm avè nou. Ou konnen gen moun ki nan chat lan la, ki t ap ekri, e pa yo ki t ap ekri vrèman. Ok. Ce sont tous des envoyés. Gen enèji ki chevoche yo, ki pran telefòn nan nan men, ki di pran entèl, pran entèl, pran entèl. Epi foup, epi moun nan, li touse, li sot lwen. Paske te gon fòs ki te janbe l. Kounye a m konn pou ki rezon m konekte ansanm avè w. Yo di bay Seza sa k pou Seza, bay Bondye sa k pou li. Ebyen Steph, jodi a m ba w sa k pou ou a ou menm. Vu avèk jan ou depoze lèzam, anfèt, m pa menm jan an, kòmsi mwen te diferan, mwen diferan de ou. Wi, mwen konekte avèk anpil, anpil lòt moun, men wi, m pa vin bay tèt mwen manti, nou menm medam yo oubyen nou menm ki konn renmen, fi ki konn renmen, konnen lè ou santi yon bagay, se pa yon kout foud oubyen se pa foli. Si l vrè, w ap gentan santi li vrè. Je te jure. M pa gen okenn kwòch. M pa gen, paske m di tèt mwen depi m renmen moun nan m ap di l sa. M pa pral kache. M pa kapab, m pa ka fè tout sa kache dèyè oubyen ap admire moun nan an sekrè. Mwen depi m renmen moun nan m ap di l sa, m ap fè l konnen ke m renmen l. Jan w toujou di l, m pa konnen si m ap pase nwit la oubyen si m ap mouri demen, apre demen. Men je te jure, lè m santi yon bagay, m toujou prè pou di l oubyen franchman sa m santi a, li pa foli. Se vrèman pa foli.